Senyè, pale pou mwen. Aji pou nou, aji pou nou, Senyè, aji pou nou. Oh, ou se tout sa n bezwen. Bonswa, bonswa, kòman nou ye tout zanmi nou yo? Se avèk yon gran plezi nou tounen back pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Avan menm nou antre nan videyo ke nou pral pale jodi an, ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap envite w rejwenn nou. Kijan w ap rejwenn nou? W ap abòne avèk chanèl la e w ap peze klòch ou pou kapab jwenn notifikasyon chak videyo nou pral poste. Ou menm ki te deja abòne avèk chanèl sa, n ap kite yon remèsiman davantaj pou ou e n ap kontinye avanse. Kijan w pral kontinye avanse ansanm avèk mwen? Se lè ke w tonbe sou videyo yo, ou pataje yo, ou like yo e ou kite yon ti kòmantè pou nou. Konsa w ap ede plis moun enfòme e w ap ankouraje nou pou nou avanse nan travay sa. Zanmi nou, videyo nou pral pale jodi an, nou p ap tèlman fè twòp kòmantè, men nou pral eksprime sa ke ki fè nou byen e sa nou pa renmen. Nou pral pale w de Izo 5 segonn k ap fè aktyalite nan tout rezo yo la, k ap fè pale de li. On dirè Izo gen hit pase yon prezidan k ap gouvène yon peyi. Mezanmi, se avèk anpil tristès, mwen menm pèsonèlman, mwen fache. Mwen fache e tan dòt ankò m konnen ki gen dwa fache pou wè pèp ayisyen, pèp ayisyen ki li Ayiti, kit yo lòt kote, k ap kriye pou bandi k ap matirize Ayiti epi k ap sipòte bandi. Mezanmi, se yon bagay ki grav. Sa pi grav pase aksan grav. Pou w wè nou menm k ap kriye, k ap kouri, nou tout vle kite peyi an pou bandi, epi se nou menm k ap sipòte bandi. Pandansetan, gen yon pakèt moun k ap fè bagay ki pozitif nan larepiblik, nou pa sipòte yo. Nou pa ankouraje yo. Epi bandi an menm ki ap tiye, k ap detwi, k ap egòje, se avè l n ap mache. Mezanmi, mezanmi, li lè li tan. Epi nou bezwen banditis fini an Ayiti, nou bezwen bandi fini an Ayiti, nou bezwen jwenn lapè, epi n ap sipòte yo, n ap ankouraje yo, n ap mache ansanm avèk yo. Kòman w kapab konprann? N ap pale de Izo 5 segonn. Nou gen yon pakèt moun ki nan YouTube la la k ap fè bagay ki ekstra, ekstra, ekstraòdinè, ki pa janm kapab rive a la cheville pou l ta menm gen yon bò nan plak YouTube ki dira pou l ta jwenn plak la nèt. Ebyen nou gen yon bandi konsa k ap matirize pèp la anba, epi pou se pwòp nou menm Ayisyen ki kanpe pou sipòte l pou l grandi nan sa l ap fè a. Pou Izo kounye a kapab kanpe avèk plak YouTube ke nou menm nou ede l pran Ayisyen. Epi Izo genyen lajan kidnapin li vin montre nou, vin vante kò l avèk li. Mezanmi, epi n ap kriye. Wè nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen anpil nan nou, anpil, anpil, anpil nan nou. Ou konnen nou tout ta merite lè yo t ap pran Izo fò yo ta pran nou tou. Wi m ap di l konsa paske mwen menm m pa vin rete avèk moun nan ti tèt entènèt la, m ap pale sa ki fè m byen, sa ke m pa renmen. Paske kote Izo rive la se nou menm ki mete l kote li an. Se nou menm ki fè l rive la. Se frekansite. Konbyen moun ki viktim? Hein? Konbyen moun Izo a tout alkolik li yo viktim? Lajan sal, lajan sal paske se moun l ap tiye, moun l ap kidnape e gen kòb nan kòb sa yo Izo ap montre nan figi nou la, nou menm k ap sipòte l bann sanwont. Ebyen gen kòb se kòb li fin pran li menm tiye moun nan. Epi nou menm moun sa vini sou rezo a, li enstale l, li pote demagoji l epi nou pran l nou mete l nan ti bouch nou, nou vale ti gout dlo nou desann li nou pran l epi n ap mache avè l. Epi yon pakèt moun k ap fè sa ki bon, sa ki pwòp, sa ki santi bon, nou pa kanpe ansanm avèk yo. Mwen menm ki fache, wi m fache, m trè fache poutèt kisa m fache, paske gen anpil Ayisyen m twouve ke ki sanwont. Ok, n ap envite w tande Dimi Danje tou ki te fache. Al follow l. Kounye a pou Izo jounen jodi a la ap kale kò l avèk plak YouTube. Epi nou menm djòl santi k ap ranse k ap pale kaka, kiyès e Jimmy Danger k ap yo Izo? Men kiyès ki sipòte Izo? A m ka konprann. Si m te gen 5 plak YouTube, la m ta di ok n ap sipòte m. Men ok kisa n fè pou cho sa menm bann fatra? Bann fatra kisa n fè mwen menm? Nou pa janm al abòne avèk chanèl mwen an. M ap fè yon show la, Kasou cheri ouvè kò kale kò. M ap fè yon show la, m poko ka gon plak YouTube. Izo ap kale kale gon plak YouTube. Men se mwen k pwoblèm nan. Men se mwen k pwoblèm nan ayisyen. Men ayisyen koulangyèt manman nou. E pa jwenn m ta jwenn nou, men defwa nou mechan. Nou met tèt nou edi men pwoblèm nan, e mwen k ap kraze peyi a. Kisa nou fè avè m? Èske nou pwogram, se klè wi. M gon vye chanèl YouTube la, m pral fete 3 zan, kote gèt manman nou, tounen kraze m ansann. Tounen ap boule m ansann. Depi avan 6 me la, m pa konn, klè? Avan 6 me la, m pa gen plak YouTube la, m ap fèmen kaka cho sa. Paske fatra nou ye, chen nou ye. E se fatra nou ye, se chen nou ye. Pandan n ap joure m, e mwen k ap sipòte gang. Konprann sa m pral di a la wi. Pandan n ap joure m la, oh wi nèg sa, w ap jwe gang. Pandan Izo k ap fete avèk plak YouTube, mwen menm m pa ka fete avèk yon plak YouTube. Pandan se mwen k ap ba nou plezi, n ap abòne avèk chanèl YouTube Izo. Men Jimmy Danger k ap ba nou plezi a la, nou pa janm avèk chanèl YouTube pa m nan. E m garanti nou, avan 6 me la, m pa jwenn pèp nou tounen kraze m ansanm oye cho kanpe. Paske fatra nou ye. N ap tann se lè m mouri pou n abòne avèk chanèl YouTube mwen an. N ap tann se lè m mouri la pou n abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Epi se menm chen tankou nou la k ap fè, k ap joure m. Vwala mes chéris, vwala kòman Dimi Danje li menm te fache, wi li te fache, menm ke Dimi Danje se yon moun ki renmen pale gwo mo lè lap pale, men sal di yo vrèman yo gen sans, paske li menm wi li se yon moun ki kapab gen mantalite radi an, li radi se vre, men yon moun ki kapab chita ap kidnape moun nan la repiblik ap tiye detwi epi pou n chita nap sipòte l alò nou te ka sipòte l tou nou te kapab sipòte Dimi Danje ki kontrèman avèk Izo nap sipòte an mwen pral envite nou gade gade Izo 5 segond ki tap rejwi sou do nou bann egare bann sòt kote nou ye wi mwen fache pou m di nou sòt paske Nou pa kapab di nap sipòte yon moun konsa jiskaske nan figi nou pou lap vin danse, kontanple sa ke nou ba li o depi de tout sa l kapab fè nou nan la repiblik. Ok, mwen pral envite nou gade kijan Izo li menm tap kontanple kontantman li avèk nou menm, pandan ke se menm nou menm ankò kap kriye pou yo anba, se menm nou menm kap di ase pou yo anba, se menm nou menm ki bezwen kouri kite Ayiti pou yo anba paske nou santi ke jan peyi an prale avèk bandi sa yo, li pa bon, epi nap sipòte yo, nap avanse ansanm avèk yo. Mwen pral montrew kijan Izo li menm, li tap danse, li te kontan. Kòb kidnapin li nan menl plak youtube ke nou edel nou menm menm nou ede li genyen se nou menm menm ki ede izo paske izo pa achte sal genyen an yes of course li gen kòb nan menl paske li plen kòb lap fè kidnapin lap sezi lap pran ebyen men plak youtube sa li pran se menm nou menm menm ki kanpe ki ede li jwenn li mezanmi li lè li tan. Gade, gade byen mezanmi. Gade kòman lòm nan parèt. Mezanmi ayisyen, nou bay tèt fè mal. Ou konn sa fè m mize sou nou menm gade pou nou wè. Swiv Izo. Gade pou wè l ap montre nou. Hein? Li vin, gade, se kòmsi m ta di w se nan tenten l vin pase nou la wi. Se kòmsi m ta di w, e menm jan m yo konn ap di konsa, ou menm ki vip nan mouda bourik lan, ou vip nan mouda ti mal. Se sa wi l vin montre nou la, nou pa konn sa nou vle. Yes, nou pa konn sa nou vle. Se sa l vin montre nou la. Li lè li tan pou n kale je nou tande Ayisyen. Retire tèt ou kote w mete la. Dayè anpil nan nou la, nou pa menm kwè sant lajan sa yo, petèt m pa konnen. Kisa ki enspire nou pou nou ta di n kanpe dèyè Izo, pou n ap kore Izo, jiskaske kounye a pou l pran rezo pou li, pou l ap montre nou gany gras a nou menm li fè. Ok, pwomosyon l ap pran nan rezo sosyo poutèt ke nou kanpe avè l, epi se menm nou menm ankò k ap rele aba lè nou k rele viv, menm sa n konn ap fè lè nou fin met prezidan yo, epi apre yon ti tan nou rele aba, nou rele viv. Ebyen se menm bagay la nou fè pandan n ap rele dèyè bandi an, nou kanpe kont bandi an, epi se nou menm ki kore l pou n monte avèk li. Se nou menm tou k ap rele viv li. Se di si w di nou pa ka pran lari a avèk mikwofòn pou n rele viv Izo wi, pou nou pa di konsa ba n fè yon eleksyon pou n mete Izo prezidan. Paske si nou kapab kanpe pou n ap kore yon nèg konsa, hein, avèk nou menm l ap monte, l ap fè level sou rezo. Wi l te ka toujou gen gang avèk li. Li te ka toujou gen lame gang li ansanm avèk li. Men la de la etan pou nou di nou kanpe de yon rezo pou n ap monte avèk Izo konsa, pou nou ap kanpe a sa Izo ap fè, n ap avanse. Mezanmi! Oh! Non, nou bay pwoblèm. Nou bay pwoblèm nou menm Ayisyen. Nou bay pwoblèm, nou bay tèt fè mal. Toutotan nou pa kite, toutotan nou pa kite sispann vin fè lèd nan figi moun. Se pou nou kite. Paske nou pa ka monte entènèt pou n ap kore gang. Non! Sa pa ka konsa, li pa dwe konsa. Gen yon pakèt atis la k ap fè de bagay k ap gade. Menm Mikaben mouri la li potko gen plak YouTube. Epi pandansetan kou l mouri nou tout kanpe. Hein? On pakèt mesye yo la k ap fè bon bagay yo pa janm vin montre plak YouTube epi nou la n ap mache avèk yo. Nou gen T-Vice, nou gen Djakout, m poko janm wè moun sa yo la, nou kanpe nou kore yon pakèt lòt atis k ap fè sa ki bon. Bann ipokrit.